Mwen di nou yon gwo bonswa, yon gwo bonswa pou nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Jiske men rezilta final la. W ap wè nou gon diri avèk sos pwa. Ok, nou gon diri, nou gon sos pwa. Ou menm ki ta vle prepare konsa, ou kapab di nou, ekri sa nan kòmantè. Nou menm nou ka montre w tout se sa, tout jan ke nou kapab ede w, n ap ede w. Nou gon diri sos pwa. Nòmal, nou gen bèl legim, nou gen bèl legim vyann bèf, nou gen bon ti zonyon sou li. Mwen renmen ti zonyon anpil, sa fè m toujou mete ti zonyon sou legim mwen bò kote l, nou gen yon mango. Aprè nou fin manje, nou kapab fè yon ti desè avèk mango a tou ki p ap deranje w. Nou gen yon bèl vè ji sitwon, ok. Ou kapab enjoy ou a ti ji sitwon, bwè ti ji sitwon ki p ap deranje w. Sa se diri nou an, ok. Yes, yon bèl ti diri, yon bèl sos pwa byen kole, anpil grenn ladan l, ou kapab enjoy ou tou. M kwè ke sa p ap deranje pèseswa zanmi ki pral enjoy videyo a. Bondye beni chak zanmi m yo. Lè w jwenn videyo yo, ba yo like pou nou, pataje yo, renmen yo, ba yo love pou nou, epi tou n ap travay pou n kapab, e w ap wè tout sa ki nou fè manje a, nou lage yo tou, ou menm ki bezwen l, l ap kapab itil ou. Bondye beni w, tchaw tchaw, bon dimanch apremidi pou yon lòt videyo lòt dimanch. Bondye beni w, tchaw tchaw, mèsi anpil.